Ou te sipoze prezante ekskiz a 4 è. Ou anonse 4 è 30, j'attends. E se aprè ekskiz ou a m pral pale ak peyi a. Paske m ap gade kòman w ap di pawòl yo. M ap met tout bouda w deyò nèt pou w respekte moun pou lavi. Ou p ap janm tante fè yon bagay konsa ankò. Jiskaske m rive Monreyal epi m enstale m la, kay youn nan fanmi ki pi rich a Montréal. E se sa k fè misye ap bat kò l konsa. Ebyen, TT rive nan sous la. E w ap aprann respekte moun. Sa di tout ap ouvè kò w la, etsetera, ou sesi, gen kay Dubaï. Pandan m ap pale avè w la, verifye pou w wè, jisteman, èske ou ka peye avèk kat ou a Dubaï, an atandan. Ti blofè, m ap tann ou demen. E w dwe kostime kòrèkteman pou w prezante ekskiz a mesye Theriel Thelus. E si w pa fè l, dezole frè. Ou konn ki kantite privilèj w ap pèdi. Ou konn sa deja. Blòf la gen limit. Gen moun ou pa janm atake yo nan mond lan. Atake tout ti blofè parèy ou k pa konnen w. Men pa atake Theriel Thelus paske m gon emisyon k rele Ti Koze ak TT. M gon on bagay m ap pale depi plizyè zane ki rele ODV, Operasyon Demaske Vagabon, Operasyon Detente Valpa, Operasyon Demaske Vagabon. Èske w tande sa ou menm? Donk pa blofe moun. Se fanm k ap okipe w, w ap itilize milyon fanm nan e anplis, anplis, ou jis ap pran kòb yo epi w ap mache pran lòt fanm tout kote. Men sa pa enterese m, se votre vie privée. Tande byen wi.